m chita la, m poze la pou kont mwen, men m pa jwenn yon moun pou m bay blag. Kounye a fi a Ayiti la avèk timoun yo, bon manman m mouri, papa m mouri, e fi a sèlman k rete. M ap voye dèyè fi a avèk timoun yo, e yo di m Sendomeng pa bon, depi fi a vini, fi a ap gate. Fè mwen m konnen m kwè nan fi a, fi a renmen m m renmen l, m kwè ladan l, li p ap fè m yon bagay konsa, m ap voye chèche l kanmenm. Paske m pa ka rete konsa. M sot travay m tou grangou, m dòmi konsa, e m ap travay di, tout moun se mwen menm. M ap fè yon jan m voye dèyè fi a. Ayiti pa bon. Konprann. Si manman m te la, manman m te ka ede fi a. Yon sèl ti sè m genyen, Nadège. Bon, manzè Ayiti. Li menm pou kont li ki nan tout bagay. Ou konprann? M ap oblije voye dèyè l. Ou konprann? M ap voye dèyè fi a kanmenm. M ap fè tout mwayen posib pou m voye dèyè fi a. Paske yon fi Ayiti la avèk timoun sa yo nan men l la, bagay la ap di pou li. Fi a mèt fè vye tenten jan yo di m nan. Yo di m depi fanm vin Sendomeng, fanm pa bon. Dja, depi fi a kwè l kwè nan tèt li, dja m kwè m ap voye chèche. Bonswa frè pa m. Anfòm wi frè pa m. Enfòmasyon m ap mande w frè m. Monchè frè pa m, ou se sèl nèg m kwè sou kòm ayisyen ke ki kab ede m nan enfòmasyon ke m bezwen frè pa m. Vin pale, vin ti kò nan solèy la paske m ap mache lontan sa freo. Pa gen chalè l fè non freo, ou pa wè sa frè? Frè pa m, silvouplè, enfòmasyon m ap mande w freo. Pran kote ou pa te ba ti kote la mwen se frè pa m. Mwen nan zòn nan la, nan zòn nan la, zòn nan danje. Frè m, ou pa bezwen pè m freo. Se frè m. Se pa tout moun ou ka monte ka yon moun. Ou konprann sa m di w la? Frè m, fè m konfyans e m pwomèt ou ke ou p ap regrèt sa non freo. Men dja pa gen pwoblèm, men m ka mennen w lakay li, men Sa fè anpil. N ap pran ti tan. Anpil bagay ou ta fè pou mwen la freo. N ap fè yon bon ti mache. Bon, pa gen pwoblèm mwen, depi jisteman, depi m jwenn kote misye rete a, sa pa okenn pwoblèm pou mwen non freo. Dakò frè m. Mèsi anpil wi. Oh! Gason yo ba w. Ah, nou ba yo, nou ba sa. Kòman aktivite yo ye? Ah, ou konnen nou nèg poze. Ki mirak ou nan zòn nan la? Ah, m nan zòn nan, yon frè m kwaze la, nan lari a, k ap mande, k ap vin lakay ou, ki bezwen kay ou, li pa ka antre. Misye pa konn kote al mande m pou enfòmasyon epi m mennen misye kote w la. Ah ben kote m, moun pa vini konsa non la, se pa t ou menm ki te mennen misye la, misye pa t ap ka vini non la, bò isi a depi w pa mande pou ba latiko, yo p ap mennen w lakay mwen non menn. Non, m di misye sa, m di zòn nan danje, e pa tout moun ou mennen kay, e pa tout moun ka mennen kay bòs la. Ok, pa gen pwoblèm non bòs mwen, pa gen pwoblèm, m byen kontan. E kot misye menm? Al dèyè misye. Misye deyò a, bon m al dèyè. Misye patwon. Oh! Bòs papa! Bout zozo! Bout bagay! Oh, sa gen freo? Sa fè lontan wi ekip. Nèg mare papa. E pa te mache deyò la non freo. Ou chonje tout lè nou te piti, n ap manje mango papa. Yo, m moute desann la papa, chèche konn kay ou wè. Chak moun kwaze sou wout mwen papa. Sa k ban m dyalòg bagay sa yo. Chita, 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 koze anpil. Chita. Gade patnè mesye, m pa janm wè mesye. Tande non, ban m ba w istwa menn. Nan ke lè m mande pou yo di m yo pa konnen. Yo konnen, e pa tout moun ki konnen tou. Men chans pou mwen m kwaze avèk ti jenòm sa papa wè. Ya misye timoun pa nou nan zòn. Men m pa manti, m te pè misye tou, sou stil misye m pè misye freo. Ya on ti frajil tou, on ti frajil wi. Mwen fèk vini bagay sa yo, m pa di misye posib pou li kapab vin foure m. Men m pa manti, m pè misye tou. Men misye di misye men, kòman m di misye mwen pran devan pito. Ya. Mwen konn bagay yo ye. Mwen menm m ap swiv misye. Kòm misye di m li konn kay ou, di misye men non m poko. Sa fè anpil tan, m moute desann la jwenn kay ou m pa ka. Yo pa janm moute kay la menn. Se Balatiko isi. Ay Ayiti ou te konnen ay Wisly. Men isi pou se Balatiko patnè m. Kòman Balatiko a? Sa fè sa? Sa bon men nan biznis m ap chache lavi pou timoun yo. Non depi lontan m konnen w entelijan. Depi lontan m ap chache lavi pou timoun yo. M kontan wè w men kòman madanm nan ye menm? Se an nou premye papa, fanmi an byen bò kote fò men. Se Pitit gason m. Frè m, frè paz. Pitit gason m. W ap bezwen rèd sa non freo. Nenpòt lè, mwen kòm souple m ap bay bagay ti konba jere w kanmenm freo. A son bòs li ye, l ap jere w kanmenm. A ou mèt teke m talè tou, apre misye final ou mèt tcheke m. Ou tande sa m di w la? N ap pale, n ap pale. Anpil love wi. Mèsi anpil freo. Respè pitit gason m. Wè men. Sa Sa k gen menm, man? Aprè, kòman bagay yo ye menm? Ah, konnen nou la, man. Ayiti pa bon. Lè m moute isit menm, m ap chèche konn enfòmasyon de ou, bagay sa. Ou konnen, men m pa twò mal ditou non, papa. Jan w gade la, m pa twò mal, non, m wè sa, m wè sa, m wè sa. M isi a la, m ap vire isi a, m di ke fò m chèche konn kote w ye, paske depi Ayiti nou zanmi danfans, man. Monchè, m pou kont mwen la, m poze la, m di m gen ide m voye dèyè fi a la, man. Kounye a tout moun ap di m konsa, monchè, e Sendomeng gate fi. M di a bon, nenpòt jan m ye, man. M ap voye dèyè fi a, man. Kisa w te panse, man? Kot madanm ou menm? M p ap ba w manti. Madanm mwen ansanm avè m isit la. M moute ansanm avè madanm, ou konnen, gad jan m moute pou wè bagay nèt, bagay klasik nèt, freo. Men lè m di m moute isi a, fò m chèche konn kote w ye, paske ou gentan kolòn mwen deja. Si ke m gon bagay m kapab jere w, m jere w li byen rapid, freo. Men ban m di w pawòl. Ou pa di m te pale de bagay madanm la menm. De ki madanm w ap pale la menm? Isi avè w oubyen Ayiti? Non, Ayiti m ap voye chèche. Zanmi, frè, pa w di m te pale de bagay fanm la menm. Ya, m ap voye dèyè fi a. Hein? M ap voye dèyè fi a sot Ayiti menm. Tèt chaje, papa. Oh! Fò, je. Apa w apre, man, sa w vle di pa la? Se jan pale m de istwa fanm, lè se fanm sot Ayiti, vin Sendomeng, kòman fanm yo vin ye isi, frè? Sa w di m la? Ou kwè m sot avèk tout madanm mwen moute isi pito, papa? Non, monchè, man, m ap voye dèyè fi a paske fi a pou kont li Ayiti, manman m mouri, papa m mouri, men fi a pou kont li avèk de timoun, man, m ap voye dèyè madanm nan, man. Menm si yo di m lè yo vini isit, yo di m isit fi pa bon, men m ap. Non, kòman m ap fè w ri a? Apa w ap pase m nan betiz? E madanm ou, e mwen pitit ou te kite avè l? Non, m pa kite avè l, li menm m ap voye chèche. Ah, men pito te di m sa monchè, ou fini monchè. Lè w di m ap voye dèyè fanm, m di lòt fanm w al voye dèyè Ayiti wi men. Men kisa w panse, kòman madanm ou ap viv avèk ou la pandan se tan m ap voye dèyè fi a? Jiskaprezan la nou trè alèz men bò kote pa m m pa konnen. Sa ka rive n ap swiv toujou. Men gen moun ki di m lè w voye dèyè yon fanm sot Sendomeng, se peyi a k pa bon, nèg ap pran fanm nan nan men w. Bon, sa m pa konnen, m moute avèk tout pa m men m pa konn doulè moun mwen menm freo. Enben kounya la kisa k pase la, m ap fè tout mwayen posib m voye dèyè fi a la wi. Enben, fè sa w vle freo. Men m p ap twò rete non freo, konnen m pral ale la. Enben fi a ap vini dimanch. N ap wè wi. Enben pa gen pwoblèm, lè fi a vini w a vin wè l. Dakò freo. Enben pa gen pwoblèm, m kontan wè w wi. Dakò patnè m nan. Respè. Salye madanm nan pou mwen tande. Pa gen pwoblèm freo. Fi a ap vini dimanch. N ap wè wi. Lè l vini m ap gentan fè w konnen w a vin wè nou. Yeah. Pa gen pwoblèm patnè. Ya ok. Salye moun yo mwen tande. Dakò zanmi m.